Bonjou, bonjou, bonjou. Jan nou ka wè la la, bon. M ap pran wout la la, m al legliz la. Pandan m pral legliz la, m t ap tande albòm yon zanmi m la. Epi, m di, ban m bay ide m sou albòm sa. Monchè, misye fè yon albòm, se pa premye albòm li. Se kòmsi nan tout albòm nan, gon grenn pawòl ki toujou parèt. Zanmi m di m p ap janm anyen. Nan tout mizik nan albòm nan, somehow w ap jwenn pawòl sa. Zanmi m di m p ap janm anyen. Premyèman, poukisa pou yon moun di, poukisa zanmi w pral di w ou p ap janm anyen? Fò w ta nan yon pozisyon ki montre zanmi w ke w p ap anyen. Ok, ann pran yon egzanp. Si ou se yon nèg ki toujou ap pèdi opòtinite men. Chak opòtinite ou jwenn, you let it go. Chak opòtinite ou jwenn, ou toujou fè yon fason, menm si ou kòmanse, ou pa fini. Ou bay rezon pou yon nèg di, kèt, nèg sa men, ou p ap janm anyen. Si yon nèg ou chita men, w ap viv sou moun patizan. Ou pa vle chache bagay pou fè men, ou p ap travay. Tout travay ou jwenn, ou voye sa ale, paske ou p ap fè travay sa, paske mwen, m se yon gran mizisyen, m se yon gran, yo, man, you know, ou konn kiyès m ye? Premyèman, fò w ta panse, fò w ta di tèt ou, poukisa zanmi m ap pede di m p ap janm anyen? Kisa m ap fè ki wrong? Kisa m ap fè ke m bezwen chanje? Menm si yon nèg ta di m p ap janm anyen, which m tande sa anpil, paske moun tande, you know, people will say things, m pa ka anpeche sa moun pral di. Zanmi m, si m te gen, bon, si m te gen 5 kòb pou chak fwa yon moun di m, misye, wè, misye p ap rive non, men. Misye m t ap rich kounya, men. Paske people will say things. Ou pa ka anpeche sa. Kounya la, li pral depann de kijan w pran sa moun di, moun ki di sa de ou a, kisa w fè apati de sa. Èske ou pran tèt ou fèmen l nan yon kwen, w ap plenyen, èske zanmi m di m pa janm anyen? Oh! Èske mwen, èske zanmi m di m pa janm anyen? Oubyen, èske w met kò w deyò pou travay, pou di tèt ou, what? M p ap janm anyen? No. You know what? I'm gonna show you you wrong. Si yon nèg di m m p ap janm anyen, si m ta konnen yon nèg di m sa tou, yon nèg ta di m sa nan figi m, yo, m ap pwouve w that you wrong. E kòmsi, bon, e kòmsi ou fè papye m pou m mouri, paske m pral tèlman travay di nan travay la, m ap tou mouri. Just pou m pwouve w sa w di a, w ap pale bè a bouch ou. E m pa nan bagay fake non, m pa pral montre w, m pa nan bagay, m ap fè foto devan kay ki pa pou mwen, m ap fè foto devan machin ki pa pou mwen. M pa nan radòt sa yo. I don't do this crap. But, as far as travay di man, I will do that and prove you wrong. So, I think, pou patnè m sa a k ap pede fè mizik, zanmi m di m pa janm anyen, zanmi m di m p ap janm anyen an. Mwen, m panse, si yon nèg di w yon bagay konsa men, bon sa ta sipoze yon fòm de booster pou ou, pou met kò deyò, pou travay. Met kò deyò, travay di men. Pwouve nèg ki di w sa a, you wrong. You know? So, m te vle just met sa deyò a, met sa nan lari a, m ta renmen gen, ban m pwendvi nou sou sa, paske bagay la boulvèse m. Chak mizik, man, zanmi m di m p ap janm anyen. Li anmède m. Li boulvèse m. So, m konprann ke nèg k ap ekri mizik yo, n ap mete pawòl pou moun ka rele anmwe, pou moun ka pran pitye, pou moun ka bay. But, gen bagay ki just, I don't know, gen pawòl, lè w pede di yo, pede di yo, man, it looks like w ap rale bagay sa yo sou ou. I think, instead of pede ekri mizik, zanmi m di m p ap janm anyen, paske sa pa pral regle anyen pou ou. W ap pede di moun zanmi m di m p ap janm anyen, sa pa pral fè sitiyasyon w diferan. Sa pa pral fè sitiyasyon w diferan until ou met kò w deyò, w tonbe travay pou devye sa moun nan di a. Sa, whatever sa zanmi w, m pa konnen ki zanmi w ki di w sa. Pede fè mizik, zanmi m te di m p ap janm anyen. Bagay, sa e bagay, sa e klòch, sa e klòch w ap sonnen. Sa e mamit n ap frape, frape mamit fè bri. Se ou p ap ka sòti nan sitiyasyon w ye a si se plenyen w ap plenyen. Dayè depi w ap plenyen, depi w ap plenyen, kriye, dlo bouche je w, ou pa wè kote w prale. Bagay yo se just met gason sou ou, kanpe king, you know, fè wout la, dwat, dwat, you know. Men m ap di w yon bagay piti. Ou tande American Dream? Bro, I'm the example of that. Lè m vin bò isit la, my friend, lè m vin bò isit la, premye job mwen, m t ap travay nan yon ti restoran ayisyen. Nan kitchen nan, lave asyèt. Chak moun ki vin nan restoran, ki wè m, oh! Ti wous! A monchè, pa fè sa monchè, pa fè sa. Oh! A monchè, gwo batè, mizisyen, m lave asyèt la. But that was my choice though. That was my choice. You know? And I know why m te chwazi sa tou. M pa t oblije fè l. M te ka kontinye nan crazy music oubyen kontinye nan Harmonik, ap jwe batri, bagay sa yo. But I didn't wanna do that. I was tired of being in people's dream. You know? I was tired of being a part of people's dream and never be able to realize my own dream. So I had to do my own thing. And in order pou m kòmanse fè my own thing, I had to start somewhere. But for me, that's where I start. And apre sa, lè m wè twòp bagay, moun ap pede pale anpil, m vin jwenn yon ti job nan Home Depot. Home Depot a, m ap travay nan aswè, mete bwat, e pa bagay asosye devan, bagay resevwa moun, non, non. There in the back, putting boxes and fixing stuff. That's what I was doing, bro. And de la, m jwenn yon lòt job ki te pi avantaje toujou, a medical driver. Like, you know, you're driving people that needs to go to doctor's appointment. And then I was doing, you know, dropping meds and stuff like that. And from that, I went to school with that money, went to school and, you know, get myself a career. Now, m se yon dialysis technician. M gen papye pou sa. You know? So, this is what I wanted. I wanted to be my own man. That's what I'm saying. I wanted to be my own man. So, instead of m te ka just tonbe kriye, se, nèg yo nèg yo di konsa, nèg yo di konsa, pou mwen, mwen, ti wouj, ap travay, lave asyèt, mesye. Mesye, no, I could do that, but I choose not. I choose not. And now I'm my own man, bro. I can do, m ka fè pwojè pou tèt mwen. M ka fè pwojè, si m ap fè yon album, si m ap fè whatever m ap fè a, I can finance my own thing. Se sa m di w. I mean, m pa fè djòlè, no, I'm just trying to prove a point. If you put your mind into something, you will do it. You can do it. Yo, I'm the living proof of that. If you put your mind into something, you will do it. You know? And America se yon peyi ki ba w opòtinite pou vini sa w vle vini an vre. But fò gen tèt ou la, fò gen mind ou an plas. You know? So, yon lòt lè m a vin ba nou story lavi m, but m te just pran sa roughly pou m te di w, whatever you have in your hands. Si se mizik la w ap use to do something, well, do it right. Do it right. Ou se yon producer, ou konn pwodui mizik, ou konn fè tout bagay sa yo. Yo, ou gen bagay nan men w pou viv. Ou gen bagay nan men w pou viv, my friend. You know? Use sa k nan men w lan pou viv, pou fè l sa pou l ye pou ou a, man. You know? So, that was my thought on this. So, let me know what you think. Alright? Let me know what you think. And like I said, paj YouTube mwen reouvè, and please, abòne a paj lan. Epi, hey, n a wè yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo. Alright? Peace. Bondye beni.